Nan lè sa a, emisyon Fadèz pou aktyalite, ki pase sou antèn Radyo Moman, Radyo Fadèl, ki ap emèt sou 96.3 FM Stereo Digital, isit nan Latiboliè. Byenvini nan twazyèm nimewo nou pou semèn nan. Jan n te anonse li deja an tit, se toujou foutbòl a lechèl nasyonal, kote ke laktyalite se la kalifikasyon de la seleksyon ayisyèn pou dezyèm faz final Koup di Mond li dan listwa. Se aktyalite a. Alò, li pa yon enfòmasyon, paske depi vandredi, alò, depi avan yè madi swa, nou te deja konnen ke nou prale nan peyi Etazini, Kanada avèk Meksik, men nou te oblije pase pa Nikaragwa. Nou te oblije pase pa Nikaragwa pou nou te rejwenn Lèzetazini pou Koup di Mond k ap vini la, jen 2026, si Dye ve. Ayiti, yon jou istorik, yon viktwa istorik, yon kalifikasyon istorik. E nou fè listwa prèske tout jan. Pa bliye, w ap imajine w, sa se fè divè ke yo ye nan jwèt la, Mackenson. Ayiti kalifye san l pa resevwa yon match lakay li. Atansyon chèf la. Ekip la jwe 6 match. Men li pa jwe yon match lakay li. Li pa resevwa. Ayiti resevwa tout match li nan peyi Kiraso. E Ayiti, pou 3 match li resevwa nan peyi Kiraso, li peye 60 000 dola ameriken. 20 000 dola pa match. Sa vle di pou sèlman stad la. Antrènman, lòt bagay sa yo pa rantre an liy de kont. Sèlman pou stad la, pou resevwa, pou gen otorizasyon al resevwa match ou nan stad la, ou bay federasyon nan peyi Kiraso 20 000 dola ameriken pa match. Sa vle di pou 3 match ou bay, federasyon ayisyèn bay 60 000 dola ameriken. E nou kalifye, nou fè listwa. Nou kalifye san chanpyona nasyonal de premyè divizyon kòdyòm. Nou pa resevwa yon match lakay. Yon peyi, yon sitiyasyon sekiritè tèt chaje. Alò nou, se yon kalifikasyon ke nou fyè, menm jan prezidan FIFA di l. Ayiti se te toujou yon peyi ki trè pasyone nan zafè foutbòl. E li byen kontan ke Ayiti kalifye e y ap tann Ayiti nan pwochèn mondyal la. Se pral pi gwo koup di mond e koup di mond ki pi spektakilè ki pral gen pou fèt a 48 ekip an 2026. E prezidan FIFA Gianni Infantino, misye di ke prezans Ayiti pral fè l ankò pi bèl. Prezans Ayiti nan mondyal la pral fè l ankò pi bèl. Deklarasyon prezidan FIFA a ki se Gianni Infantino. Zanmi oditè, aprè kalifikasyon an, la FIFA, jan m te di nou l, se pi gwo sponsò nou, Mackenson. M pa di se sèl sponsò. M toujou vle mete bemòl sa, Mackenson. La FIFA pa sèl sponsò Ayiti, sa vle di seleksyon ayisyèn foutbòl. Men la FIFA se pi gwo sponsò a. Yè mèkredi, enben la FIFA gentan anonse ke Federasyon Ayisyèn Foutbòl, par le biais de son comité de normalisation, ap gen pou resevwa 16 milyon dola ameriken. Se pa 16 000 dola non, 16 milyon de dola ameriken pou yo kapab kòmanse koze preparasyon Koup di Mond 2026 k ap vini la, paske Ayiti kalifye. Ayiti kalifye. E Ayiti te nan yon poul ki gen 3 peyi santrameriken ladan l, le Nicaragua, le Costa Rica et le Honduras. Nou rive n kalifye sou yo. E konpayi de telefoni Natcom deja bay 13 milyon de goud ki evalye a 100 000 dola ameriken. Paske lè w fè 100 dola l ba w 13 000 goud, 2600 dola, enben 13 milyon de goud li egal a 100 000 dola ameriken. Sa vle di Natcom bay 100 000 dola ameriken a seleksyon an. Sa vle di, lè w mete 100 000 dola sou 16 milyon, sa ba ou 16 milyon 100 000 dola ameriken ke Federasyon Ayisyèn deja konnen ke yo genyen pou yo pral gen pou prepare seleksyon ayisyèn nan pou pwochèn Koup di Mond k ap vini nan lane 2026, si Dye ve. Alò nou menm Mackenson k ap analize jwèt la, nou menm Mackenson ki se jounalis spòtif, e pasyone du football, les mordus du ballon rond, les Haïtiens ki se pasyone, des connaisseurs aguerris nan jwèt sa a, nou espere ke kòb sa a fè sa pou l fè a. Lè m di sa pou l fè a, e kòb la fè travay pou l fè, paske prepare seleksyon an, preparasyon adekwat. Men se pa, Koup di Mond ap kòmanse an jen 2026, men se pa nan mwa de me pou yo kòmanse preparasyon. Men non, non, non. nou ta kapab di ke preparasyon ta sipoze fèt depi kounye a la menm. M ap salye Fleurio, Fleurio, zanmi pa nou, afè pa n, teknisyen Radyo Fadèl, rèd, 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 mèt la, nou kanpe an je de je beton. Alò, jan m t ap di li, Marenson se. Fleurio, zanmi pa nou, afè pa n, teknisyen Radyo Fadèl, rèd, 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 mèt la. Ou jis imajine w konbyen mwa k rete. Atansyon, chèf la, konbyen mwa ki rete? Nou pa ka ap dòmi. Paske pwovèb kreyòl la di l, fòk ou ranje kabann ou avan dòmi lan je w. Se pa on mwa avan koup di monn nan pou n pral prepare. Fòk nou kòmanse prepare depi jodi a la, sa vle di pou n ranje kabann nou avan n pral gen pou n al dòmi. L ap pi bon pou nou. Nou espere ke komite de nòmalizasyon an, li rive jwenn sa ki bon yo, rive fè sa ki bon yo e kontinye, paske yo, travay yo a, m kapab di se yon travay ki louwab. Men kontinye nan travay louwab sa a pou nou menm ti Ayisyen, nou menm fanatik foutbòl ann Ayiti, pou n kontinye goumen, pou n kontinye gen kè kontan ke mwen menm ki ap travèse m nan. E fòk yon moun ta anndan m pou l ta wè sa k ap pase m, paske se yon Ayisyen otantik ke m ye. Menm jan avèk ou menm tou zanmi oditè k ap tande m la. Nou se de Ayisyen otantik. Nou renmen peyi n. Nou pa yon peyi de rechanj. Men fòk nou goumen e fòk nou espere ke peyi a, li ka soti kote li a. Paske, ou wè kalifikasyon peyi Dayiti, Mackenson? Yè swa m ap reflechi. Aprè premye somèy mwen, m ap reflechi. M ap pase, mwen menm, wè foutbòl, e pa sèl nan radyo a m pale foutbòl. M pale foutbòl pou kont mwen, aprè m fin dòmi, m reveye, m ap pale foutbòl. M ap pale foutbòl, se konsa m ye. M ap pale foutbòl e m ap reflechi yè swa aprè premye somèy. M di, kyèt, ou wè kalifikasyon peyi a, li ban m yon lueur d'espoir. Paske pa gen moun ki te espere, gen moun ki te menm ap reflechi pou l di ke yo ka mouri, yo pa wè Ayiti kalifye yon dezyèm fwa pou al jwe Koup di Mond. E kòm de fèt, se yon rèv ki vin yon reyalite. Se reyalite sa n ap viv la nan moman ke m ap pale a, Mackenson. Enben, si toutfwa gen moun ki pa t espere bagay sa a ke n ap viv nan moman an la, Mackenson, e mwen menm pèsonèlman, menm jan avèk anpil lòt Ayisyen konsekan, nou espere tou gon jou peyi a bon. M espere, m gen lespwa sa a. Kalifikasyon peyi, Koup di Mond peyi a ki fè m kapab pale konsa. Oparavan m pa t genyen l non. Onètman, m se yon moun ki lwayal nan sa m ap di. Onètman, oparavan m pa t genyen l. Men aprè kalifikasyon an madi swa a, m di, en en, si n ka rive fè sa a, pandan ke n pa resevwa yon grenn match lakay nou, tou lè 3 match nou resevwa, nou resevwa l nan peyi Kiraso, nou peye 60 000 dola ameriken a 20 000 dola pa match, nou rive kalifye malgre tou. En en, la a li fè m reflechi yon lòt jan. Menm ke se pa mwen k viv li, men m gen lenpresyon, mwen gen lespwa sitiyasyon peyi m a chanje yon jou. Avèk kalifikasyon ki fè m panse konsa. Ebyen nou kalifye, yo kòmanse ban nou kòb, nou espere gen 2 lòt enstitisyon Mackenson ki pral ban nou kòb tou. Sa vle di lè m di ban nou kòb la, pral bay federasyon an kòb pou fè yon meyè preparasyon pou mesye yo al reprezante nou valableman. Pa bliye, youn nan bagay ki fè yo site non Ayisyen aletranje pi byen oubyen pi souvan de manyè pozitiv, se le foutbòl. Se rezilta spòtif nou ki fè yo site nou byen aletranje. Sa a li klè, ou mèt ekri l yon kote, zanmi oditè. Se rezilta spòtif nou dènye tan sa yo ki fè yo site non Ayisyen pozitivman aletranje. A yon sèten nivo. Nou pa ka bay tèt nou manti, nou konn peyi a p ap fonksyone. Le pays n'est ni dirigé ni gouverné. Sa a pa ka sekrè. Li pa yon enfòmasyon. Li pa yon enfòmasyon pou kenn moun k ap tande m la. Le pays n'est ni dirigé ni gouverné. Li pa yon enfòmasyon. Nou tout konnen l deja. Se toujou de bagay espesyal. De bagay espesyal k ap fèt ann Ayiti. Se toujou de bagay espesyal k ap fèt nan peyi nou. Men nou espere kalifikasyon sa a la rantre nan lespri dirijan nou yo. Moun ki gen otorite. Paske, y a un adage qui dit que l'État détient le monopole de la violence légitime. Sa se an dwa ke m ye la. Mwen vle wè otorite de Leta retabli anndan peyi Dayiti. Mwen vle wè ke lotorite de Leta li retabli paske prensip la di Leta détient le monopole de la violence légitime. Fòk Leta retwouve otorite sa a ki se pou li a. Pou fasilite ke ti mesye sa yo, ki sot ban kalifikasyon sa, ki mete lajwa sa nan kè nou, yon kalifikasyon istorik k ap rete dans les annales du football haïtien, ke nèg yo ta kapab rantre nan peyi a pou nou vin fete ansanm, pou nou vin fete à l'unisson an Ayiti, pou nou pran lari, pou y ap mache pou nou menm, pèp la ap mache dèyè yo, pou n ap di yo mèsi, mèsi, mèsi pou yon kalifikasyon osi istorik nan yon dat istorik. Fòk Leta mete kostim de Leta l sou li. E si Leta te mete kostim de Leta l sou li, match Ayiti madi swa a, m t ap nan stad Sylvio Cator. Sa ekri blan sou nwa, m t ap la, m t ap prezan. Pou n t al kouvri evenman an pou Radio Fadel. Men malerezman, malerezman, nou pa kapab. Men se pa Fadel non k fè l pa kapab. Se pa mwen menm tou. Se pa Archange, se pa Mackenson, se pa Tennyson, se pa Fleuriot. Se pa Fadel aletranje. Non, se pa nou. Men se Leta peyi nou. Moun ki di yo chèf yo. Se yo menm ki fè n pa kapab al kouvri evenman an. E match la se nan stad Sylvio Cator li t ap peye, li t ap jwe. E tou le 3 match nou resevwa nan an tè etranjè yo Mackenson, se nan stad la nou pa t ap oblije peye. Federasyon Ayisyèn Foutbòl pa t ap oblije bay Federasyon peyi Kiraso 60 000 dola ameriken. Nan kad resepsyon yon match foutbòl. Men fòk Leta repran kostim de Leta l. Sa a fòk li klè. Li klè. Ebyen, peyi a, federasyon an, li pral gen kòb nan men l. Gen kòb. Ebyen, nou ap tann ke preparasyon yo, se de preparasyon adekwat ki pral genyen pou yo pote rezilta dans un avenir proche. Alò, ann kite Ayiti, ann toujou rete nan zòn nan paske nou pral pale la de Curaçao. Alò, Curaçao. Curaçao. Curaçao, se pi piti peyi ki pral genyen pou l jwe yon faz final de Coupe du Monde de toute l'histoire du football. An 2018, se te peyi Island ki te di, ki ka bat lestomak li, li te di mwen menm se pi piti peyi ki jwe yon faz final de Coupe du Monde paske 350 000 moun ke l genyen k ap viv peyi Island, e pa Irland non, Island. 350 000 moun. Enben, Curaçao di monchè m pral pran l. Wouy, Curaçao di m pran l. 156 115 abitan k ap viv nan peyi Curaçao. 156 115 abitan. Alò, m pa konn efektif moun k ap viv nan depatman Grandans. Bon, menm nan komin Jeremi, m pa gen efektif la. Men m ap mande m èske vil Jeremi pa gen plis moun k ap viv ladann ke peyi Kiraso? 156 115 abitan nan yon peyi ki kalifye pou jwe koup di mond. 444 kilomèt kare peyi Kiraso. E pa bagay jwèt non, mesye. Enben, seleksyon Kiraso a, zanmi oditè, avan yè swa ki te madi, lakay, nan peyi Jamayik a Kingston, li rache biyè kalifikatif li pou l al jwe premyè faz final koup di mond li nan listwa pa l. Wi. Yon moman istorik, zanmi oditè, pou ti tèritwa trè miniskil sa a. Alò, dezòmè, lè m di tèritwa miniskil, dezòmè se le pli peti peyi jamè kalifye pou la grande messe footballistique qui n'ait jamais existé, ki se la Coupe du Monde. La plus grande manifestation footballistique du monde. Se Coupe du Monde. La plus haute instance dirigeante du football mondial, la FIFA, li salye kalifikasyon sa a. E Infantino kòm prezidan, misye di w se prèske lan menm lojik sa ke l ye ki fè l elarji Koup di Mond lan a 48 ekip. Se pou l fasilite a de lòt nasyon ki ta anvi goute nan mès sa a. Ki ta anvi goute nan mès sa a. E kòmsi, lan jan ou wè misye pale, misye vle fè n santi ke l satisfè. Lè m di, misye a se prezidan FIFA a, Gianni Infantino. Mwen menm nan konpreyansyon m, lè m ap eseye li antre lè liy deklarasyon misye yo, m vle konprann ke misye satisfè. Paske lide l se te, lè l rive elarji kad la a 48 peyi, se prèske de peti peyi, de peyi ki ta anvi goute yon faz final de koup di mond kòm patisipan, pa t kapab jwenn, janm gen chans. Ebyen li menm li ouvri l. Li di, monchè mwen ouvri bagay la. Men ou pral pase pa kalifikasyon. Depi ou ka kalifye, enben, la bienvenue. Ebyen, Kiraso, se peyi sa. Avèk eksplwa d'Ayiti, zanmi oditè, sans doute, l'histoire la plus incroyable de ces éliminatoires, Curaçao, ki son ti il otonòm ki yo te rache nan men Royaume des Pays-Bas, 444 kilomèt kare, 156 115 abitan. Anben men ni, 2026, n ap gen pou nou wè Curaçao nan Koup di Mond lan, Mackenson. N ap gen pou nou wè l, l ap la, wi. Nan peyi Etazini, Kanada, Meksik. N ap wè l, wi. N ap wè l e n ap wè l. Curaçao, nan zòn CONCACAF la, pandan l kalifye kòm miniskil peyi a, men li fon lis, li, non sèlman l kalifye pou la premyè fwa, se istwa, men gon dezyèm istwa l fè ankò. Ou imajine w yon ti peyi, Mackenson, li jwe eliminatwa Koup di Mond lan, li pa pèdi yon match. Li pa pèdi yon match, non. Pa gen yon ekip ki bat li. Li jwe, li pa pèdi yon match. Pa gen yon ekip ki di l met do l atè. Malelve pou ta malelve pou di w met do Curaçao atè nan eliminatwa Koup di Mond sa. Kote w wè l kalifye a? Ebyen, se le Néerlandais Dick Advocaat k ap antrene ekip sa. Moun ki nan foutbòl lontan, depi w tande m site non Dick Advocaat, atansyon chèf la. Men li gon gwo antrenè nan tèt li. Si Dick Advocaat rete nan tèt Curaçao pou l patisipe nan Koup di Mond 2026 la, Dick Advocaat ap vini antrenè ki pi aje a 78 an ki seleksyone yon ekip nan yon faz final de Koup di Mond. Fadèz pou aktyalite. Klè. Paske radyo sa a, jan nou konnen l nan Grandans, se radyo spòtiv la, anndan depatman. Nou pa repete sa moun di. E avan w wè n repete l, nou jistifye. Tankou nou, n al pwize achiv nou. Paske nou, achiv nou long. Nan jwèt sa, achiv nou long anpil wi, Mackenson. Achiv nou long. Avan w wè nou repete l, n al pwize nan achiv nou. M al jistifye l, paske achiv mwen long nan jwèt sa. Pa gen manti nan sa. Enben, Dick Advocaat 2026, 78 an. Se li k ap. Nan achiv nou. M al jistifye l, paske achiv mwen long nan jwèt sa. Pa gen manti nan sa. Enben, Dick Advocaat 2026, 78 an. Se li k ap.